gade sa ki rive m non mesye, poutèt m konnen frè a toujou ap mache la, ap mache lakay mwen men, toujou ap mache men li toujou bay, gade kòman m fè yon dlo sikre, poutèt m tèlman t ap mouri grangou, te fè dlo sikre, gade kòman m sere l men epi m konnen l pa gen anyen men kòman m sere l poutèt li menm, epi gade. Maten la menm poze la menm, wè m gon granmoun kap pete fyèl mwen la, e pa ti pete fyèl raz non mesye, m kite piti an la pandan fòkè a menn, kite piti a nan kay la, ou pa ka konn kote l fè depi maten la li rete la ap pede brase lakay la, mwen menm bagay sa m gen la m pran m kite l la bon m pa konn kot piti an fè men shit! Ou grangou la menn kap tèlman kòde po vant mwen menn. Shit! M pa gen anyen la menm menm, m pa gen anyen la menm menm. Bon ti sik la menn, ti sik la la itil mwen la anpil, li te ka kenbe m toujou wi. Bon m al dèyè l menn pou m ka pran. Ti dlo sikre a te ka itil mwen vre wi menn. Tèlman ti dlo sikre a te ka itil mwen. Shit! Men si m te jwenn yon ti pen, yon ti biswit ansanm avèk li menn, t ap byen fè yon ti swit ansanm avèk li. Shit men, si m te jwenn yon ti pen ansanm yon ti biswit la menn, oh, m t ap byen fè swit ansanm avèk li la wi menn. Shit! Shit! Pwoblèm. E sa m gen ansanm avèk piti a? Bon piti a w kite l nan kay la, bon w pa konn piti kote li fè. Piti! Pati. M pale w, depi talè a m ap chèche misye men ou genlè pa dakò non, ki kote w fè menm? Lòt bò a m te ye. Kòman lòt bò a te ye? Sa w t ap fè lòt bò a? Depi maten men grangou, po vant ou genlè p ap kòde non men. M grangou tou. Ou kwè ou grangou tou men? Bon mwen je w sèch sèch monchè, ki bò w grangou tou a piti gade. Ou genlè kay vwazin nan vant ou plen men shit. Piti m pa renmen sa non, wè yon ti dlo sikre m ap fè la menm men biswit m yon biswit m bezwen la m pou al dèyè biswit la mwen menm. Ou pa t gen anyen menm menm nan men w menn? Oh e pa w te gen yon bagay nan men w ebyen al fè yo ban w biswit mwen pou m ka fè yon swit sa w panse menn? E dlo sikre a menn l ap bon anpil wi. Sa w konnen, ou konnen ti madan fòkè BM nan toujou vini la menn. Sa w konn n ap fè? N ap pare pou li w konprann? Paske pa gen anyen menn chak li toujou vini, li genlè toujou bezwen de yon bagay ou wè sa m ap di w lan wi. M pa konn si w ap dakò ansanm avè m. Ou konprann? M pa kwè w ap dakò, si w ap dakò ansanm avè m menn, m ap byen kontan w ap dakò ansanm avè m paske ou konn madan fòkè piti a, misye toujou vin la menn. So, jodi a n ap fè l kriye, sa w panse? Ya, n ap fè l kriye byen avè biswit la non menn. M ap byen kontan sa wi pou n ka fè swit lan. Shit man. Se pwoblèm mesye, a misye a. Bon, wè, bon, men sa k pi di ankò, wè piti a m voye al achte vè l pa janm ko vini. Wè, m p ap bay piti a ladann non. Wè, paske wè piti a men gwosè, ou konprann. M p ap janm ka bay piti a ladann. Mwen menm, men piti a ta pran. Wè, dat m voye piti a, kot piti a, piti a pa vini menm, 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 menm. Dat sa piti, m pou al achte pen an menn kot. E ti biswit sa menn? Menn, e 2 pou 15 goud li menn. Misye granmoun ban m pran epi li menm m bay 5 goud la wi. 2 pou 15 goud bòdè, sa w di m la, ti bagay isi menn ap peye 2 goud edmi menn, ti bagay nan tan pa nou an. Kwa ti sa menn ou ba l peye 2 pou 15 goud menn. E kòman w brase l menm bòdè? M panse m konnen w kòman w brase l? A monchè menn. M pran monchè, m sove m bay 5 goud la. Ou pran nou sove w bay 5 goud la menn, kontan sa ye. Ebyen, byen kontan sa menn. Mèt poze la wi menn, poze la wi. Ti pisit konsa menn depi talè a menn. Ti bagay konsa menn. Ade. Men sa w konnen menm. Ou gade m nan je twòp. M p ap ka ba ou, ou konprann, paske se sèl mwen menm ki te grangou. Ou menm ou pa t grangou vre. M byen kontan sa wi menn. Ou byen kase l wi. Anpi la ou pran l, ou kouri ansanm avè l menn. Kenbe ti moso sa nan bouch ou. Kenbe ti moso sa menn. Ban m ba w gwo sa ki pito. Ou t ap dakò. M ta pral ba w ladann vre. E pa pou keny w ap gade m vre menn. Ou pa ka pede gade m konsa menn. Lòt ti madanm kòkè a. Avan l vini, ou gentan wè si m ka pran pa gwo moso, pa twa. M ka pran pa gwo moso, wi. Wi, sa poko ka rive, ou konprann? Li gou? Li gou? Ou pa konnen? Pale, èske li gou? Ok. Se misye yon ti bagay pou fè swit wi men. Ti bagay, ou tande ti bagay ki vann 2 pou 2 goud edmi Ayiti wi. Sa ap di 2 pou 15 goud. Sa genlè vle bon sou mwen mesye. Men atis la vin deyò a wi. Kòman atis la vin deyò a menn? Sa misye ap bay konsa w atis la vin deyò a menn? Pa janm bon sou misye mesye. Waw, depi maten menn chita la menn pa wè chinwa non menn. Fò m al tcheke chinwa a paske chinwa pa konn abitye pa tcheke m menn. Misye toujou tcheke m. Fò m al tcheke chinwa a menn. Sa m ap fè la menn? Tcheke chinwa a. Sa la pòt la frape la mesye m pa pa la non men ti ès gen la je pa pou la e pa jan ka kite l pou misye non genlè misye dèyè menm k ap vin nan pòt lan la e mesye misye men misye menm k ap vin la se pa sere la ye ye ou mèt vini mas pa ou mèt vini men. Oh, chinwa menn, sa k ap fèt chinwa menn? Oh, chinwa menn, sa k ap fèt menn? Depi maten m pa wè w patnè menn, m oblije pase wè w menn, sa k genyen menn chinwa? Ah chinwa menn, oh, apa tout kò m mouye chinwa menn. Sa k tonbe atè a konsa di chinwa menn? Ah wè chinwa monchè, pa di m ou gode anba, pa di m ou gode anba rad ou la non chinwa menn. Non sa gode sa fè anba rad ou la chinwa menn? Son gode wi menn, non sa gade kòman m gaye, gaye ti dlo sik la. Ah chinwa menn, oh apa chinwa, ah mwen wè chinwa menn, poukisa Kòman poukisa w fè sa konsa chinwa menn? Depi maten wi frè m gon gen ou kap Non monchè ah pou gou pase yo se m gentan konn ou bagay Ah monchè chinwa monchè ou ta di m sa menn ou ta di ah mwen wap bezwen jete dlo sikre a monchè chinwa menn wap sere l poutan menn sa m fè menn on 200 goud m pase ba w la wi chinwa menn on 200 goud m pase ba w la chinwa monchè oh ah monchè frè a piti a lakay la menn li di m monchè menn chinwa pa gen anyen anba non epi m di ah bon m pase wè chinwa depi maten m pa wè chinwa fò m tcheke Chinwa monchè. Yo pran sa non monchè, pa fè sa chinwa monchè, pa fè sa non baz. E frè nou ye monchè. E frè nou ye monchè. Pa janm fè sa ankò tande frè. Ou wè sa m di w la, lè w frè tcheke w menm. Ou konn ou t ap manje an tou okontrè frè. Se ofri pou ofri l. Ou wè sa m di w la non frè m. Pa sere l pou lè w ap manje men pou poutèt ke pou pa bay yon fò men non monchè e frè nou ye baz. Pa panse konsa non frè. Ou wè sa m di w la frè. Ebyen oke nou pa gen chimen men m ap padone w frè, ou pa bezwen deranje non men. Mezanmi vin gade sa ki rive m non mesye, poutèt m konnen frè a toujou ap mache la, ap mache lakay mwen men toujou ap mache men li toujou bay, gade kòman m fè yon dlo sikre, poutèt m tèlman t ap mouri grangou, m te fè dlo sikre, gade kòman m sere l men depi m konnen l pa gen anyen men kòman m sere l poutèt li menm, epi gade vin gade sa ki rive m mesye. Se lavi frè m, se lavi menn, se lavi menn. Ou pa bezwen pè men pa fè sa ankò frè. Ou wè sa m di w ah frè pa gen pwoblèm men ni frè nou ye menn. Yon lòt fwa m ap jere w plis tande frè. Yeah pa gen pwoblèm non frè m ale frè. Shit yon lòt bagay ankò menn. Yeah yon lòt bagay ankò. M ap di a chak grenn moun k ap gade videyo sa pa bliye like. Fanatik yo, nou tande, nou wè sa ki rive chinwa? Nou wè sa ki rive chinwa, bat pou sa pa rive nou. Paske misye wè m ap vini, dèske m frape pòt la, li t ap bwè yon dlo sikre, li jete l. Yon ti dlo sikre, wi, men yon ti dlo sikre ki pa menm goute di. Wi, wi. 200 goud m pase ba nou la. Ou wè? Pa fè sa ankò. Ou wè sa m di w la chinwa? Kisa w ap di fanatik yo? Ye, alèz. Ou konnen m ap di fanatik yo sa yo wè a, pou yo pa jije m mal poutèt sa, ou konprann?